Ok, Pierre, Coach Pierre, jodi a m kontan wè nou. M pral montre nou Sitadèl la. Se te yon rèv pou mwen, pou mwen te vin nan Sitadèl la. Kòm yon Ayisyen, se yon fyète pou mwen. Se premye fwa m ap vin nan zòn sa a. Men, mesye yo, ti mesye sa yo, gen de jan ou ka vin isit la. Se swa ke gen plizyè jan, ou ka gen yon gwo machin, 4x4 ki ka pran mòn nan, oubyen ou pran cheval, oubyen ou pran moto. Sepandan, tout fason yo bon, men w ap chwazi kisa w renmen. Men m pi renmen moto a paske li pi rapid. Epi chans mwen, m jwenn mesye sa yo ki kondwi moto a trè byen. Donk m gen yon gid avè mwen, avèk yon chofè moto a, nou pral gade anlè a. Se sou wout nou ye la, nou prèske rive pou nou monte Sitadèl la. Ok, nou rive la nan Sitadèl la, Coach Pierre. M pral montre nou, jodi a rèv la vin yon reyalite. Li yon reyalite paske m ka touche Sitadèl la, m pral montre nou. La Citadelle la Ferrière. Men li wi mezanmi. Men li! Mwen manyen Sitadèl la. Tankou nan espas sa, lè w ap monte nan Sitadèl la, sa e lè w premye rive. Tankou lè w ap gade espas la, w ap byen gade anlè, anlè tèt. W ap wè l konstwi an fòm de bato. Ok. Rezon ki fè l konstwi an fòm de bato, Marin Christophe pa te ayisyen, se te dorijin ble. A di m pale de milat, men se te yon nwa ke l te ye. Ok, ok. Ebyen, lè Christophe t ap vin ann Ayiti, li te vini sou yon bato. Ebyen, se rezon sa fè li konstwi syèl la an fòm de bato. Donk, lè yon bato ap vini sou lanmè a, l ap gade syèl la, l ap wè se yon bato ke l ye, men li pa gen ide ki se ki fè yo konprann ke se yon fò ke l ye. Se yon estrateji. Yon estrateji pou ka entimide tout lòt, egzakteman. Men, nòmalman, pou konstriksyon fò sa menm, Henri Christophe te pran 14 an pou bati lè de. Ok. 7 an de chak. 7 an o Palè San Sousi, 7 an pou Sitadèl Laferyè. Li te kòmanse San Sousi an 1806, Sitadèl la an 1805, apre lendepandans an 1804. Alepòk, Palè San Sousi te acheve, Sitadèl la inacheve. Ok. Paske li te gen plan moute syèl la pi wo toujou, pou l ka fò lè te ka domine Pòtoprens. Oh, Pòtoprens? Ya, malerezman, li te rive tire tèt li, pa yon bal okè, Sitadèl la rete inacheve. Ok. Men, li te konstwi San Sousi, jan m te di w la, kòm rezidans pou fanmi la. Ok. Epi San Sousi li te fini. Men sa fè restorasyon ladan l. Wè. Oh, ok. Paske l fisire. Mwen fisire. Men li pa deranje okenn anyen nan Sitadèl la. Ok. Konprann? Men pou konstriksyon fò sa, yo pa t itilize siman. Pa t gen siman tou non pli. Ok. Pou konstriksyon fò sa, yo te itilize lacho. Lacho. Ya, yo fèt avèk wòch. Oh. Lacho epi bagas kann. Ok, ok, ok. Alò, lè yo woule kann nan, yo pran tankou bagas la, yo rele sa bagas. Wi. Yo fè siwo melas, yo pran jelatin, yo bouyi l, Wi. yo pran gòm nan, yo fè sòt de melanj pou ka konstwi fò sa avèk wòch, brik, sab, pou ka konstwi fò sa. But, li pa gen siman, li pa gen foundation. Ok. Pou konstriksyon fò sa. Lè w gade anlè a, chak grenn fenèt w ap gade nan Sitadèl la, gen yon pyès kanon ladan l. Yon pyès kanon, oh, ok. Pou kontwole yon zòn. Sa vle di nenpòt kote yo wè m ap vini, ap pran, paske tout fenèt ki nan syèl la gen, li gen plis ke 365 pyès kanon. Ok. Ki gen, epi yo tout aliyen nan fenèt yo. Ok, ok. Sa vle di nenpòt kote w ap vini, w ap vini devan, w ap vini dèyè, w ap vini sou kote, nenpòt kote w ap pase, yo wè w. Nan sou Sitadèl la. Sa te vekse m anpil, men sou ki gouvènman, m pa sonje. Bon, se yon bagay, li pa fèt sou okenn gouvènman, paske moun yo mete pwovizwa yo. Wi. E m kwè se te sou, se ki nèg ki te Ariel, kòman yo te rele? Oh, Ariel. Ya. Se yon bagay yo te fè ki, li pa gen pon prezidan tankou, se pa, m pa ka pale de gouvènman. Ok, ok. Se yon bagay ki sou pwovizwa la, konprann? Ok. Pou dènyeman la. Men kanon sa yo, okenn ide. M pa ka di w konsa ke men ki moun ki pran yo, men ki moun ki pa pran yo, men malerezman, yo te rive pèdi vre. Yo pèdi vrèman. De grenn kanon. Konbyen te gen an total? Non, pa gen okenn moun kapab ba w yon ide konbyen kanon bwonz ki te gen. Ok. Paske gen de sòt de kanon, jan m di w la, gen fè, gen bwonz. Ok. Sa vle di, gen kanon jis kounye a la, moun poko ka viv yo. Paske kote w kanpe la, li gen chanm anba l, paske gen souteren. Vrèman? Alò, menm lè yon moun ta va di w gen 365 fenèt, oubyen 365 pòt, ja di peti kilomèt Latibonit la, se pa pou sèl la. Ok. Paske ou gen dwa kontwole yo 365 epi anba ou pa janm konnen konbyen ki anba. Sa vle di, pa gen moun k ap di w konbyen kanon ki anndan syèl la antou. Men kanon ki. Yon fiksyon li ye. Yo vòlè kanon yo, e mesye sa yo pa ka di, nou pa konn kiyès ki vòlè kanon yo. Paske nou pa wè. Yo pa wè, yo pa ka akize pèsonn moun, nou konn jan bagay la ye mezanmi. Men daprè sa mesye yo di ke, bon kounye a la yo met sekirite, nou pa pè, nou pa bezwen enkyete nou, yo pa pèdi grenn nan. Paske kounye a yo gen konsyans ke gen moun ki dèyè pou yo vòlè kanon an. Paske i parèt ke gen yon seri de moun ki ta vle efase istwa la. Si w di ke ou te batay ak franse, ou te gen franse. Men, where is the proof? Kote prèv la ye? Donk, ou konnen, se yon bagay fransè renmen moun di sa, ke Ayiti te bat li, ou konprann? Non, non, they don't like it. Donk, yo ta renmen efase evidans lan. Bon, si nou pa veye zòt, y ap pran tout ti grenn kann yo, grenn pa grenn. Bon, mwen menm la, si m ap di pitit mwen, e, Ayiti te bat Frans, yo p ap kwè mwen. Men m ka pran yo, m vin la avè yo, m di, men kanon yo, men jan n te bat yo. Y ap wè reyalite a. Lè sa, y ap wè reyalite a. Y ap wè reyalite a. Grenn mo m ta renmen voye ba lòt moun yo ankò, gen moun ki pè vin vizite Sitadèl la akoz de ensekirite. Pwoblèm nan, se pa nan Okap li ye. Lè ou vin Okap, ou wè kòman ou mache a Okap alèz. Wè, tout bagay anfòm. A di lè ou pale de Ayiti, ki ensekirite, ou pale de Pòtoprens, tankou Miragwàn, lòt kote sa yo. Men pou Okap la, se yon kote ki safe ke li ye. Epi tou, kanon yo di konsa ki pèdi a, ke nou pa wè moun ki pran yo a, se yon bagay nou menm zòn nan, nou tèlman vin pran sa an chaj, tout moun nèt. On moun ou pa ka monte Sitadèl san nou pa konnen kiyès ou ye. E ti baryè m te wè anba a? Non, se pou sa ke yo mete baryè sa menm. Li pa t la avan? Non, li pa t la avan. Oh, ok, ok. Sa di kounye a la, paske si chak moun vini yo pran kanon yo ale avè l, nou menm zòn nan, nou fini. Nou fini paske nou viv sèlman de Sitadèl la. Oh, man, Konprann? Alò, kounye a nou vin mete tèt nou ansanm pou nou kontwole tout sa k ap vini, tout sa k ap antre tou. Yon fason ke pou ka entèdi bagay sa yo fèt nan Sitadèl la ankò. Bravo, bravo, bravo. Se poutèt sa nou menm Ayisyen ki konsyan nan dyaspora a, nou prale fè sa n kapab pou nou ede pwodiksyon an, pou nou ede patriyòt yo, pou yo kenbe fyète nasyonal la. Paske san Sitadèl la, san ekip nasyonal foutbòl nou an, Grenadye yo, nou pa gen istwa ankò non mezanmi. Ann sere lè koud. Bon, kounye a nou fin moute mòn nan, m ka montre nou kanon yo. Se pa nan kanon sa yo te vòlè a non, m kwè. Se bwonz yo. Sa se kanon fè yo. Men jan yo te konn itilize yo. Ann ale nan sa yo gen twou pa dèyè yo pou n ka plis konprann. Ok. Bon, men, nou wè tout pòt. Tout pòt. Tout pòt ki genyen nan sitadèl la. E mesye yo te ka konte nou chak pòt sa yo, gon yon pyès kannon k ap tann kolon yo. La. So, gid la pral montre nou la kijan yo te konn itilize kanon yo. E jan yo te konn itilize yo menm menm. Tankou la nan tèt sa la, gon ti twou la. Men se pa, ou pa p wè la, e nan lòt pi gwo kanon, paske sa se tou pou mèch la. Wè, wè. Tou pou poud la, yon ti tou piti nan tèt la la. Lè nou vin pi devan, n ap wè ti twou sa nan lòt kanon. Ok, pa gen pwoblèm. Ti twou sa ki nan tèt la la, se la ke yo mete ti poud lan ladan. Men mèch la k ap fè dife a, se la ke yo mete. Ok, ok. Avèk yon ti kal tou piti, yo rele mèch. Ok. Tankou mèch la, menm pa ou wè sa ki nan tèt alimèt la. Wi. Sa di ti bagay tou piti ki ladan. Ti bagay wouj la. Pou fè pran, se yo rele mèch la. Men gen moun ki panse mèch se tankou bagay ou konn limen an, non. Se mèch la yo pran, epi yo chofe dèyè l avèk yon gwo, tankou se yon mas. Lè ke yo frape l, yo frape l, yo frape l, yo menm yo konnen konbyen kout mato pou yo bay yo, pou yo tire. Tankou yo ke bay 15 konsa, epi yo bay 14. Epi yo di, yo mete kanon ki direksyon kote y ap bay tire la. Apre sa, lè y ap bay lòt grenn nan, yo bo, epi tire. Lè l tire, li tire an fòm de parabolik. Li monte, li desann, li monte, li desann. Lè l frape nan yon mi konsa, li anfale l. Men gen yon lòt fòm kanon ki twou prepare, ki rele manman penmba. Lè yo tire kanon sa yo, yo gen yon seri de fòm boulèt yo itilize yo avè l, boulèt yo gen twou anndan yo. Anben, nan twou boulèt yo, yo plen avèk yon seri de ti grenn tankou se grenn mab. Lè yo mete fin plen boulèt yo, pral wè gwo boulèt sa yo dèyè. Lè yo fin plen yo, yo mete l anndan bouch kanon an. Lè ke boulèt sa tire, l eksploze tankou se yon bonm. A di tout ti grenn yo te plen boulèt yo avèk yo a, yo eksploze tankou se yon bonm, yo boule zòn nan. Ok. Men fòm sa yo, lè yo tire nan bagay yo frape, yo efale l. Ok. Nou pral viv tankou boulèt m ap pale w yo a gen twou ladan yo. Wi. Nou bay pwofondè. Vil sa w ap gade anba la, se menm ki se wout nasyonal nimewo 3 ki rele Dondon. Ok. Alò Dondon, ou ka pase pa Dondon, l ap mennen w Piyon, Saval, Plato Santral, jiska Pòtoprens. Oh, vrèman? Ya. Ebyen, sa w ap gade lòt bò la, sa se yon lòt fò ki rele Site Fortifié des Ramiers oubyen ou ka rele l Fò Ramye. Fò sa, sa k te konstwi fò sa la, se pandan ke lè l kanpe anba, l ap domine vil anba Dondon, ki se wout nasyonal nimewo 3, li panse ka gen ènmi ki soti Pòtoprens ki chwazi pase pa Dondon, ki monte nan raje a la pou vin atake. Ebyen, se rezon sa fè l te konstwi fò sa la pou l ka mete de sòlda pou kontwole si an ka ou ta va gen ènmi k ap vin atake. Ok. Sa fè yo rele l Fò Ramye. Fò Ramye. Yeah. Wè. E pòt sa, se yon pòt orijinal ke l ye. Sa se yon nouvo restorasyon ke l ye. Ok. Konprann? Men li fèt sou menm dimansyon avèk sa ki te la lontan an. Ok. Paske pòt ki te la lontan an, wè tankou grenn klou sa yo, bon se de gwo grenn klou ki te pèse ladan l yo, men se pa fòm sa a non, yo te pi gwo. Ok. Alò, menm lè w tire bal ladan l, li p ap ka travèse l. Wi. Alò, pòt sa a te kòmanse rive nan moman yo pa kapab ankò, yo retire yo, mete yon kote, yo pa fè yon mize anndan an. Alò, lè mize a fini, n a gen aksè pou nou kapab vide pòt yo. Pou n a te fè restorasyon sa la sou UNESCO. Wi. Konprann? Epi yo te mete fòm pòt sa yo. Ok, ok. Lè n te monte wòch yo sou kòman? Wòch yo sou. Gigantic, hein? Yeah. Tankou ou sonje m t ap pale w de sitadèl la ki konstwi san fondasyon. Wi. Siman, se la ke yo twouve w, ke yo konstwi san fondasyon. Se sou wòch, ou wè. Wè, jan l ye. Yo kase wòch epi y ap mete materyo. Ok. Jiskaske yo moute l nan nivo ke yo bezwen l lan. Ok. Se yon bagay ki konstwi sou 3000 pye de wotè, 970 mèt datitid. Mezanmi. Epi sa ke w ap gade la, yo te itilize l pou de bagay. Premyeman, li te yon, Sa mon ti kay? Non, li te yon depo lapoudriyè. Oh, ok. Men nan sitadèl la gen de poudriyè. Yon kote yo fè poud la anndan, yo konn fè depo a la. Wi. Men lè Christophe t ap imajine l ke li pa gen yon dispansè, li oblije pran sa kòm yon dispansè si an ka ou ta va gen yon moun ki gon pwoblèm. Ou konprann, sa di ap premye swen an la. Men avan ke yo te pran l kòm yon dispansè, se te yon depo lapoud li te ye dabò. Oh, lapoudriyè a? Wi. Ok, ok. Aprè sa, m pa montre w rès monte ki te rete pou konstriksyon an. Wi. Si m fè yon kouri. Rive pi vit. Men rès monte a, wi. Oh, se bon, se sa. Nan espas sa a. Wi. Nou ka monte, n pase la, non? Ou kapab menm pa vle w ay. Bon, ou ka kouman w vle pa, pito nou pase nan bò wout la pito. Konprann? Apre sa, sa se rès monte ki te rete pou konstriksyon fò a. Wi. Jan m te di w la, sila pa t gentan fini. Wi. Ok? Enben, jan m te esplike w ak kisa yo te fè yo. Se te lacho, bagas kann, jelatin, po bèf, sann dèzanimo, siwo melas, yon fò sòt de melanje avèk wòch, brik, sab, pou ka konstwi fò sa, but li pa gen siman ladan, li pa gen fondasyon. But jan w wè l ye la, se yon bagay ki trè, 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 trè fèm. Ou wè jan yo kenbe tankou se yon wòch. Oh, yeah. Men si w pran mas w ap kase l la, never, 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 bro. Yeah, mwen sa, wi. M wè si m ta fè l, wi. Alright. Aha! Nèg yo se jèn gason yo monte konsa, men mwen pa monte. Oh! Vini. Boulè se pousyè, an avan. Come to see that, come to see. M te di w konsa ke gon seri de fòm boulèt w ap wè, ki gen twou ladan yo. Wi. Ok, se te twou sa yo te konn plen. Alò, se de ti gren tankou grenn grenad. Ok, ok. Ok? A di lè yo fin plen yo, wè, lè w gade ti piti yo, sa yo pa gen twou ladan yo. Wi. Ti piti sa yo, lè yo tire, yo frape nan yon bagay, li kapab kraze kote a. Ok. Men sa yo, lè yo tire fòm sa yo, li ekspoze tankou se bonm. Men fòm kanon yo te itilize pou yo menm menm. Vin gade kanon sa yo la. Mèt vini. Mezanmi, gade jodi a, m gen privilèj pou m touche pyès yo ke ansèt nou yo te ban nou endepandans lan. Èske nou pa kontan? Touche yo, gade. Ah, sa lou! Pi piti wi ki lou konsa. Ah! Ansèt yo, chapo ba, chapo ba pou nou. Ok, vin, vin gade. La. M te di w la, men la. Wè? Wi. Gen pano de kanno gon seri ti twou ladan li. Ok, se sa. Se la ke yo konn mete ti mèch la avèk poud la. Ok, la. Yeah. Ou wè fòm kanno sa, ou wè kijan l ye? Wi. Lè ke yo bezwen tire l. Ti twou a, la. Yeah. Ou wè lè ke yo bezwen tire l, men si ou wè li bay fas li pou murè la konsa. Wi. Pa enkyete w. Ou wè sa, yo retire l. Sa, epi yo fè yon ti souleve, yo fè yon ti souleve. Li te di w sa alepòk. Yo fè yon ti souleve bouch li konsa. Ok. Li vire, fè yon ti, like a fold, you know? M konprann. Enben, lè yo fè yon ti leve bouch li, epi l tire konsa. Oh, tire anlè? Yeah, lè w panse se lè l tire, li pa tire anlè, li tire an fòm de parabolik. Oh, parabolik, li monte l desann. Up and down, exactly. But lè l tonbe, epi l eksploze tankou se yon bonm. Nèg sa yo te gen anpil eksperyans, anpil fasilite, anpil imajinasyon pou yo fè bagay sa a, mezanmi. Nan tan sa a, wi. Nan tan sa a, si mesye sa yo te ka fè bagay sa a, mezanmi, nou menm nan tan nou ye jodi a, nou ta sipoze pi lwen. Men e pa fòt nou non, m konnen ke nou gen anpil baton nan wou nou, nou gen anpil moun k ap anmède nou. Ki fè ke nou pa ka fè sa. Alò, se sa yo dekwoche, yo leve sa, klap. Yo baskile bagay la, li pivote sou yon aksis. Yo baskile l nan nenpòt wotè yo vle. Pou sa fè parabòl, li tire an parabòl, li vole anlè, epi li fè yon koub, li desann. Plop! Ok. Ayi, m konprann. E menm sistèm sa, kòm yon jwè de tenis, yon coach tenis, lè m ap jwe tou, e konsa nou fè tou, wi. Nou tire rakèt la, nou tire bòl la, rakèt la an parabòl. Nou fè l moute anlè pou l desann. Pou n gen pwen an. Tout bagay yo konekte nan lavi a. La lwa fizik. The physic law, la lwa fizik, se sa li ye. Non, ou ka fè yon ti monte. Ka fè yon ti monte. Oh, bagay la di la. Ah! Mati di, se yon kouv wi, de 9, 90 degre. Se yon kote yo rele Sen Jak Majè, yo rele Lapòt. M konn tande pale de Sen Jak Majè a. Enben se la, anba wòch sa la. Se la ke toujou fete chak mwa jiyè. Oh, ok, ok, ok. 23, 24. Wi. Apre sa, Plèn di Nò. Wi. Anba isi, Lakoul di Nò. Wi. Ou gade lanmè Kanliz la anba la. Sa vle di depi w anlè tèt sitadèl la, ou gen aksè pou domine tout vil. Tout vil la. Tout vil nan nò a nèt. Mezanmi. Lè n ap desann, lè nou soti deyò, bon, m ap montre w Okap, Okap ayewopò a tou. Wi. Donk, se, ou pa wè, bagay la sou tonbe anba la, pa gen lavi pou ou non. Non, non, non. Paske se yon 90 degre ki la, wi. 300 feet high, about sea level, 970 meters. Mezanmi, ya. Ok. Sa se plis kanon nou gen nan sa la? Wi, wi, wi. Ya. Se pa la yo te ye, non? Kanon sa yo. Oh non? Non, se pa la yo te ye. Se yon restorasyon ki t ap fèt an 90. E pa sa Albert Magonez? Albert Magonez, an 90. Yo t ap fè restorasyon sa. Ebyen, yo te retire kanon sa yo pou yo te kapab ranplase, tankou kote m di w, kote ki gen pòt yo, ansyen pòt yo, orijinal yo a. Se la ke yo chwazi pou fè mize a. Ebyen, yo te wè kanon sa pa t ap pa parèt twò bèl, yo te jis mete yo deyò, paske gen anndan, gen anndan tou. Mete yo deyò pou yo kapab mete ansyen bagay yo nan mizyèm nan. Ok, ok. Sa bagay sa ye la? Se yon gwo goulèt. Poukisa l vin jis la? Bon, gen tout yon bagay la, pou nou ouvè. Oh, ok. Lè vakabon vini yo ouvè yo anba. Yo pran tèt sitadèl la. Oh, ok. Yon dife. Yo pa t ap chache boule li? Non, pa t ap chache boule, men yo t ap jis boule fatra, konprann? Ok, se yon boulèt wi, nan tout zòn nan. Se boulèt. Ok. Se boulèt wi. Aprè sa, pral moutre w afi pou kanon yo, pou bagay ki konn kenbe kanon yo. Wi. Ou kapab vin gade yonn nan pòt yo tou wi. Wi, m ap fè sa. La kòman l fèmen. La fè w parèt. Ok. Kokoye a bon? Li bon pou reyidratasyon. Wè, reyidrate mwen. Kokoye a tèlman bon, m pa sonje mo a. Ok. M swete ke lè n vin fè yon ti tou, nou vin fè yon ti rafrechi lakay. Manje kokoye, mango, zaboka, kowosòl, pwa siman. Bon, zaboka, li bon, wi. Men se pa yon fwi ki ra, se pa yon vegetable ki ra nan peyi etranje. Ok, ok. Gen anpil zaboka. Ah, ok. Zaboka tèlman, konnen, lè yon pye zaboka ap fè zaboka, se yon pakèt zaboka. Donk gen peyi ki pa bezwen Ayiti, Gwatemala, Sendomeng, yo fè gwo chan zaboka. Yo voye vann Ozetazini. M pa tèlman wè Ayiti genyen, men se vann. Kachiman, se yon pwodui ki yon ti jan ra. M pa wè anpil. Kowosòl la tou, li gen plis valè. Kokoye a tou, li gen valè, paske kokoye lòt bò se plis nan bwat yo ye. Bon. Mete kokoye a nan bwat la, fò konsève li. Men lè m manje li konsa, m pa manje okenn konsève, paske. Yep. You eat it the real one. E pa fake non. Sa de real kokoye. Real one. Kokoye òganik. Ou wè jan bouch mwen bon nan kokoye a? Se yon snack m ap pran la. Epi tanperati a anfòm. Lè w moute. Good? Kounye a, m pa fè pri. Mwen ban move pri, moun y ap tande, ban m pri. Bon. Mache kokoye. Mache yon kachiman. Ak yon kowosòl vèt. Sa bon tou pou fè yon bèl. Men li la. Non, mwen menm. Men yo. M ka achte l wi. M vle mete l nan malèt mwen paske m pral nan le sud. Ok, ok, ou ka al avè l. M ka al avè l, l ap gentan mi. Menm si l mi anpil, li pa mal. Wi, li pa gen. M ap pran sa pito. Kowosòl sa a prèske fin mi. Kòm mwen menm gen m al nan le sud, m t ap chache youn ki vèt, ou konprann, pou m gentan savoure li paske demen si m manje kokoye. M poko al ak sa tou ankò. M p ap mande w twòp anpil. Ou p ap mande, misye la, misye vle ban m tout kòmès la wi. L ap pran wi, men sa depan konbyen kòb misye mande pou li, nou pral gade. Bon kachiman, m bon kachiman deja men ban m yon ti jan vèt. Sa se kachiman dans le nord, m pral nan le sud, m pral jwenn lòt kachiman tou wi. M pral konpare yo, m wè sa k pi bon. M ap voye nouvèl ba nou wi. Ki kachiman k pi bon. Tout bagay sa mache a. Ou konnen Ayiti se yon peyi ki rich. Ou al nan sid, baton. Ou vin nan nò, baton. Gen tout, tout kote. Donk kounye a m pral fè yon ti konparezon. Lè m rive lòt bò a, m pral fè yon kokoye tou. Kachiman, eksetera. Pou m konpare yo. Bon, kounye a, mesye bay pri a. Bay pri a devan kamera pou moun yo wè sa k ap pase. Mwen bay 1000 goud. Konbyen? 1000 goud. 1000 goud. Ah, Pou tout? Telefòn mwen. Ah, ok. 1000 goud. Pou tout kòmès la? Non, pou sa ou achte a. Pou tout. Pou tout se 1000 goud. 1000 goud. Ah. M pa dwe pou parèy, m te ka mande plis, men ou ban mwen. Ou konnen, misye di l pa ka mande plis, kòm se touris lakay nou ye, touris dyaspora se menm nou menm nan. Misye fè yon rabè pou mwen. Misye di si se te blan, daprè sa m konprann, li t ap mande plis. Ou konnen nou pa blan, donk fò nou pran avantaj dèske nou se Ayisyen. Ou konprann? So, 1000 goud la, m pral regle li a 1 dola 30. M gon 1000 goud la, m pa bay misye li non. Men m pa bay misye yon kòb ameriken, m pral regle li a 1 dola 30. 1 dola 30, divize, konbyen l ban nou mesye? Nou konn sa de tèt. 10 dola. 10 dola, 10 dola twòp, 10 dola ap 250. 8 dollars. 8 dola? Ok, pa gen pwoblèm, se 8 dola. Bon, m pral bay misye 10 dola. M bay misye tip. Yon bon nèg li ye. Ou wè nou pa peye, misye pa chaje m. Misye pa pete fyèl nou. Lè nou vin achte nan misye, misye pa pete fyèl nou. Donk sa vle di ke lè nou vini bò isit, nou pral nan Sitadèl. Ou toujou la? Wi, la m ye, la m ye menm. Misye di se la l toujou ye. Toujou ye. N ap toujou jwenn li la. Wè, mwen gen 1000 goud ayisyen wi. Men m pa bay misye li. M pito bay misye 10 dola ameriken. Se egare m ye wi. 10 ti grenn dola, gwo 1000 goud. Nou wè m se egare? Ok, gason. M achte kowosòl yo, men kote kowosòl yo soti. W ap bay misye yon fokis sou zoom. Men kowosòl yo. Men tout pye kowosòl yo la. Donk nou wè kijan bagay yo natirèl. Li sot nan pye a, m jis achte li, m pral manje l la.